M pral di w yon bagay la. Èske w konnen gen yon gran diferans antre lè se ou k chwazi lwa avè lè se lwa k chwazi w? Moun lwa chwazi, w ap souvan jwenn se yon saj, se yon moun ki pa awogan nan kesyon vodou, pran pòz se li k toujou konnen. E dezyèmman, karakteristik souvan lè se yon moun ki chwazi lwa, w ap wè ke nenpòt ti pwoblèm ou gen avè l, pou l ka montre w l se ougan, pou l ka montre w l gen lwa, l ap pwomèt ou lamò. E w ap wè l toujou prè tou pou l entimide w avèk tit sa a ki se ougan, oubyen manbo swadizan ke li ye a. Men, w ap wè ke moun lwa chwazi yo, souvan lè moun lwa chwazi yo, gen anpil nan yo se moun ki konn nan legliz, se moun ou wè ki pi saj, se moun ou wè ki pa ret sou lwa. Men majorite malfetè nou wè ki gen nan yon seri fanmi, se moun ki gen foli ougan. Foli ougan sa fè yo konprann ke se kouzen entèl, tonton entèl, frè entèl ki fè yo pa ougan, ki pral pèmèt moun sa yo lage nan anvi tiye yon pakèt moun nan fanmi an. E gen de nan fanmi nou konn wè gen de devas lwa ap ravaje, se pa lwa. Men se moun ki di se li lwa chwazi an, men an reyalite se pa li menm vre, ki ap anmède lwa e k ap pouse lwa aleksè pou l detwi moun nan fanmi an yon fason aske pou l kapab kòk chante. E souvan moun lwa pa chwazi, lè w rive yon kote ou pa bezwen mande si yo ougan. Yo gintan moutre w yo se ougan. Men majorite moun lwa chwazi yo, w ap wè ke se yon moun k ap di w entèl se ougan, w ap di se vre. Paske li pa gen anyen pou l pwouve, men enèji yo se yo menm k ap atire w. Men se pa aparans li, se pa bouch li. Enben se diferans sa ki genyen antre yon moun lwa chwazi avèk yon moun lwa chwazi pa chwazi. Pou m tèmine, m vle di w yon moun lwa chwazi pou sèvi l se yon saj. Se yon moun ki prè pou l dyaloge avèk tout moun e se yon moun tou ki prè pou l bay sèvis avèk tout moun. Se yon moun ou ka etone w wè w vin fè gen de travay ou vin fè lakay ou, lakay li swadizan pou tiye yon moun pou nenpòt bagay epi lwa vin fè chandèl li di w si te mwen menm m pa t ap fè sa non. M gen egzanp yon manman adoptif mwen, manman fèy mwen ki se manbo Manita epi m te gen yon pwòch mwen pandan m te kote l la gon moun ki vin kote l pou yon telefòn li di w sa w poukisa w oblije tiye yon moun pou yon telefòn sa w panse si m ba w mwatye epi ou met rès la pou achte yon telefòn. Sa vle di, yon moun lwa chwazi, li difisil pou l preche vyolans. Yo rele m Master Night Badakri.